Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Oh. Adan nèg mesye, m pa janm wè nou mesye. Ah, ou konnen, se poze nou la, depi maten nou la, monchè. Depi maten nou pa wè w non. Depi maten nou la, kot telefòn nan mesye? Nou te mete l nan chaj. Depi maten nou mete telefòn nan nan chaj, monchè. E ou n ap tann nou pa janm ka wè w menn. A pa fè sa. Oh, depi maten nou met telefòn nan nan chaj epi nou ret la mesye, nou pa janm al dèyè l. Wi, gade sa pou n ta fè wi. Si n kite l pran 101 pousan mesye, l ap tou kraze. Ah, ou kote w mete l menm? Ah, depi yè wi menn. Nou met telefòn nan nan chaj. Yo, degaje w al dèyè l menm, degaje w al dèyè l bay. Kote l ye, kote l te ankò fò m al dèyè l. Nan ti boutik anwo anba, depi w rive anwo anba w ap jwenn li. Ah, ok. Degaje w. Kouri papa. M ap tann ou. Bèl videyo, bèl videyo menn. Se pa menm bèl menm w ap vin di bèl videyo. Ah, bon m di w bèl videyo menn. Se pa bèl papa. Tann misye vin a telefòn nan. Men m ap tann misye vini menn. M ap tann misye. Tande papa. Mesye, mesye, telefòn nan pran 202 pousan. Pran 202 pousan. Sa w di m la? Epi l kraze fè farin nèt. Woy! Leve, nou gen zen toujou. Nou pa ka fè anyen nan sa. Woy Dabin, misye kraze telefòn nan. Misye kraze telefòn nan menn. Jan w te di m telefòn ta gen bèl videyo a la men misye kraze l menn. Bon, l kraze menn. 202 pousan wi. Oh, kraze fè farin wi menn. Farin nèt. Menm chajè a yo pa jwenn non.